lajan m, oblije mwen menm k ap redi mache dèyè nèg la bay lajan m. Donk mwen, nèg la dwe m lajan m. Fò nèg la peye m, e pa mwen ki pou ap redi kouri dèyè nèg la pou l peye m. Chache tout kote ou pa ka wè. Travay e travay m travay fè lajan m. Mwen m p ap kite kòb la pou li. Fò misye ban m kòb la. Paske kòb e travay ou travay fè pou li. Ala di pou nou la, hein. On grangou m gen nan vant mwen la. Monchè, bagay la vrèman di pou mwen. Grangou sa a soti pou l mèt mwen. Grangou a soti pou l mèt mwen. Monchè Darren, m p ap ba w manti. Depi maten nèg leve la, nèg pa pran anyen ou konnen. Pa pran anyen menm. Anndan vant mwen la, m p ap ba w manti la, se yon manifestasyon k ap fèt anndan vant mwen tèlman m grangou la bèl. Non, m bon di manifestasyon, se ti trip k ap rele anmwey dèyè gwo trip anndan vant mwen la. Bagay la pa bon pou mwen menm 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 menm. Se yon sèl nèg ki te ka sove nou la, Seyèl. Seyèl. Paske misye, bon pa bon, depi misye vin kote nou, li toujou vin a ti bagay pou nou. Anben, antouka, n ap tann misye. Monchè, fò n ta fè yon chita tann misye la, paske mwen m pa bon la menm. M pa bon la menm non. M poze men atè, n ap tann misye. Ay, m konnen fò misye parèt la kanmenm. Monchè. Si misye ta vini la monchè, nenpòt sa misye banm la mwen map kontante avèl paske tranble map tranble. Monchè kòm ou dim chita mwen map chita. Wi Seyèl ap rive. Sak gen la ti mesye? Oh Seyèl, Sak gen zanmi m? Poze poze plat wi. Mwen akoz pa gen tan k fè m paka kwaze mesye. Ah monchè bagay la konsa l ye menn. Monchè son grangou nou gen ki mèt nou la. Domine nou, domine. Grangou a mèt nou menn. Ah nou konnen e tan m pa gen menn. Travay mwen pa ban m tan sa k fè m pa pase wè nou menn. Monchè. Men nou konnen depi m gen yon ti tan, menm si m ap vin wè nou, nou mèt se yon grenn sirèt m gen, m ap kite yon ti kal nan kwen dan m pou nou kanmenm. Pandan m ap vin la menn e ti pen sa a m pase pran la menn, m di lè m rive la m chak ap pran yon bagay menn. Ou konprann? M konn kòman bagay yo ye. Monchè pa gen pwoblèm non, si w ka lage l ban nou, lage l non. Ban m pran yon bagay, ban m pran yon mouda la. Si nou te deja mal la, n ap byen pase kanmenm. Lage w la, lage w la. Sa m ap kouri dèyè grangou sa kanmenm. Biskwit wi. Sa yo vann byen chè la wi. Ou la papa, ba yo. Pa konprann moun yo kounya menm papa. Byen chè. La ou nan mache 2 goud edmi menn, 2 goud edmi menn. Peye 1 dola nan yon peyi. Pwoblèm peyi nou. Yon mòl la, konsa m ap prann papa. M pa t bon la menm. Tout bagay yo moute yon sèl kou nan peyi a. M pa konn sa pou n fè. M pa t bon menm. Manifestasyon anwo anba. M pa nan politik. Men sa, kote w achte? Ah, ou konnen. Oh. Lè m ap pase anba la. Oh, ade. Ade. N ap fè la, mesye. Ah, n ap bat bouch nou avèk yon ti bagay la. E pa e biskwit n ap manje, mesye? Biskwit, wi. Pwoblèm la, li sa pwòp byen, li pot nan mache. Gen bagay sa toujou? Li la, monchè. Ou gen dwa pa wè l. Gad sou sa nèg yo fè m ap chita, etan èske mwen e sofa m gen nan fè mwen? Ay, m pa wè non. Arezi yo. Ou konn jan w wè l la menm. Ou konn ba yo konsa wi. Pa gen dwa ap manje biskwit toujou mesye. Tandiske mwen se yon vi liks m ap mennen. Yon vi lwil. Ah, mwen biskwit nòmal mesye. Mwen lakay mwen se ti manje makèt. Menm si m manje pen, m ka manje pen. Men m pa manje biskwit. Ay, bay yo rele biskwit la, e bay yo fè nan chodyè, mwen e tranche m manje. Ou konprann? An pasan mesye, afè nou genlè pa bon menm. Menm monchè. Se pito, de preferans pito nou banm non non wi, paske m gen kèk ti travay m ap bay. Nan e konsa pou ye? Oh non, travay m ap bay. M ap bay travay, m bezwen nèg, m bezwen malere pou travay lakay mwen. A de rich. Nou p ap travay? Men mesye, mwen m gon ti kote m ap amize m mesye, enben. Mastè, sa w ap fè? M pa gen chwa non. Ay non men. Travay m bezwen fè, mete non m. Mete non m, mete non m. Kòman w rele ankò? Darwin? Darwin. Mesye. Byen, pa jwèt non. Ki bon van, ki bon van k voye ade la mesye? M ap pran non non lè fini non, m konnen kiyès nou ye non, pinga nou al di se prezidan k ban m kòb pou m bay non. Nou pa janm di sa monchè. Ok frè. Se lavi m ki chanje. Te travay pou sa. Ou konprann? Yes. Se Ade ou konn sa ou fè pou nou la. Mwen m la pou m ede nou. Pase depi moun nan pa kapab, m ap ede l. E tout nèt. M gentan gen non nou. Sèl bagay m pral byen jere nou. M pral travay, nou pral travay avè m, n ap travay byen. Oh, Kaël! Ki Kaël? M pa nan afè Kaël avè w, papa. M pa nan afè Kaël avè w. Sa m te gentan gen la, e pa zanmi m ou ye. Ou fout dwe m lajan m menn, m ap fout plede mache dèyè w, ou pa janm ka remèt mwen kòb mwen menn. Ah monchè, ou m te pale, m te ba w randevou monchè, sa w konnen k pase, voye y ap voye kòb la pou mwen. Ou pa wè pa gen sèvis, ou pa gade menm ba mwen pa mache. Jodi a la mwen pa nan pyès randevou avè w. Se swa w ban m lajan oubyen m fout pla w met nan pòch mwen. Ah monchè bagay sa pa bezwen rive jiske la monchè, ou wè kijan peyi a ye. Monchè, redi m redi travay fè lajan m wi papa. Ah monchè, ok, n ap pran yon lòt randevou menn pou Ki lòt randevou sa? M ap jere w monchè. Jodi a m pa pral kite kòb la. M ap jere w monchè, ou pa bezwen. Se swa w ban m kòb la oubyen. Ah KL monchè, KL monchè. Non, non, mwen kòb mwen pou ban m. Kòb m pa nan afè kòb mwen pou ban m. W ap fè m wont monchè. Ban m kòb mwen. Ah monchè, m di w n ap jere sa. N ap jere sa? N ap jere sa. Wè, lòt fwa m vini, se 2 zò m pèdi. Paske lajan m nan, travay m redi travay fè l, m p ap pèdi. Pa gen pwoblèm. Pa. N ap jere sa. On sèl fwa m ap fè kote w. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ah, gade. Ah, e konsa w toujou ap viv nan liks la? Ou dwe menm peye ou pa ka peye, ou toujou ap viv nan liks? Ou konnen. Ayiti de la konsa, Ayiti. Ou fè m sezi. Menm mwen m sezi tou. Monchè, e, e, se l prete m bokit sa. Paske nan bay manti miche ka chòv. Ou pap janm bay manti ankò. Ou pa chòv papa pou 2 moun pa wè manti ou bay. Pou 2 moun pa wè manti ou bay. M fout bouche tèt ou a bokit la.